Bon, nou vle salye tout konpatriyòt nou yo k ap swiv nou jodi a. E kòm ou kapab wè, nou nan yon lekòl, yon kolèj ki nan vil de Boston ki rele Roxbury Community College. Roxbury Community College la se yon kolèj ki la pou ede moun ki fèk, sitou ki fèk antre, pou yo kapab gen aksè a yon seri de klas, de kolèj ki pou ede yo avanse. So, jodi a, si w ap gade nan sal la la, nou gen plis de 500 moun ki debake e Roxbury Community College ouvri pòt li pou nou, pou ke nou kapab resevwa yo. Yo pral enskri nan klas kèlkeswa degre ke yo ta vle aprann, yo gen anpil, anpil chwa ki bò ke yo kapab aprann bagay sa yo ki pou ede yo avanse. Youn nan bagay nou toujou di, se ke nou pa soti kite lakay pou granmesi, nou kite lakay avèk yon bi pou ke nou mye ke jan nou te ye avan an. Se sa k fè, pran wout lekòl, fè aktivite sa yo enpòtan. Donk, ou menm k ap swiv, ki poko janm ale nan yon sa k rele college fair, nou envite w pou next time ke n ap fè youn pou vin jwenn avèk nou. E kèlkeswa nan state ke w ye, chache konnen ki kote gen kolèj, chache konnen ki kote gen lekòl pou al pran klas. Paske trè souvan isi, gen yon seri de klas ou pran pou yon ti tan tou piti. Avèk papye sa, li pèmèt ou al nan yon bon djòb. So nou pa vle pou vini pou limite tèt ou a yon ti djòb sèlman maten, midi, swa, san ke w pa gen pwogrè. So, djòb nou se pou nou wè ke w kapab fè pwogrè, e se sa k fè jodi a, nou kontan pou nou wè tout moun sa yo ki brave lapli, ki brave van, ki vini nan Roxbury, ki pou kapab ban nou enfòmasyon kòman pou nou aplike pou klas sa yo, kijan pou nou jwenn sa k rele financial aid, kijan pou nou fè chwa yo, etsetera, etsetera. Donk, se yon gwo jou e nou kontan pou tout moun yo ki fè deplasman yo, paske nou toujou di yo ke depi w nan peyi sa a, fò w batay epi fò w ap chache. Pa rete lakay, paske se youn nan mesaj ke nou di w over and over. Depi w wè w rantre nan peyi a, ou wè maten, midi, swa, ou dòmi yon sèl kote, ou leve yon sèl kote, ou pa pran lari, sa vle di ke w p ap fè pwogrè. Paske moun k ap fè pwogrè se moun k ap chache. Fò w ap fè apèl, fò w al rankontre avèk lòt moun, fò w al vizite yon fason pou w ka konn egzakteman kòman peyi a mache. So, pa rete chita lakay ou, yon televizyon avèk yon telefòn nan men w, al konekte avèk dotre moun ki pou montre w ki chemen pou pase. Donk, kòm nou konnen depi m parèt, tout moun toujou ap poze m kesyon, e pa bliye, pa bliye Biden, pa bliye, pa bliye Biden. Nou okouran, nou okouran ke gen dè e dè milye de email ki ale jwenn nou e ki ekri non-confirm. Nou an kontak avèk USCIS pou nou konprann egzakteman sa k pase an, pou nou kapab di w egzakteman kisa pou fè. Jiska prezan, n ap tann enfòmasyon yo, yo poko ban nou egzakteman the right information pou nou kapab kominike avèk ou. Nou toujou di w, lè n vin kote w, nou pa vle vin kote w avèk enfòmasyon ke n ap panse oubyen ke bagay ke n ap reve, fò nou vin kote w avèk des enfòmasyon reyèl. Nou konnen lè w resevwa non-confirm letter a, sa vle di ke USCIS pratikman di w ke aplikasyon sa w te mete a, yo pa ka konfime l, li fèmen, etsetera. Sa ta vle di fò ta rekòmanse yon lòt. Donk nou si e sèten gen anpil nan nou ki gentan kòmanse mete yon nouvèl aplikasyon. Men nou menm n ap eseye konprann egzakteman sa k pase an, poukisa l pase, èske gen yon koreksyon ke USCIS pral pote a li menm. Donk chak jou la nou nan telefòn, nou nan imèl, nou gentan voye plizyè lèt ke yo voye ban nou deja, moun non-confirm yo, pou nou montre yo ke men otan de lèt ki vini ki make non-confirm e ke kisa sa vle di paske tout vini at the same time. So nou konnen pwoblèm nan, n ap tann bon jan repons lan avan ke n ba ou l. Gen anpil moun k ap pale, m pa janm renmen pale san ke mwen pa ale a la sous. Osito ke mwen jwenn the right information, enfòmasyon ki kòrèk la, ki pou di w egzakteman sa pou fè, m ap vin kote w ankò. Men pou le moman, nou kenbe lèt yo nan men nou, e si gen moun ki ka kòmanse remete, paske non-conform nan pa vle di ke w pa ka mete aplikasyon ankò. Si gen moun ki ka kòmanse remete aplikasyon, it's ok pou kòmanse mete aplikasyon an, an atandan ke nou konnen egzakteman ki chanjman ki ka pote. Epi ou menm tou k ap tann, youn nan bagay mwen te toujou di nou, se ke otan ke posib, ale update enfòmasyon ou ki nan sistèm nan. Pou ki rezon? Paske nou konnen anpil nan nou menm, nou te aplike depi an janvye, fevriye 2023. Sa vle di ke nou nan 2024 kounye a. Gen plis de 1 an ki pase. Nanpwen anyen ki di ke travay ke w te genyen an se menm travay la. Nanpwen anyen ki di kat bank ou te bay la ke se menm kat bank lan. Sa vle di ke otan ke sela depann de ou menm, nou konnen gen sa k rele unsolicited document. Se la ke w kapab mete any update ke w bezwen. So, otan ke w kapab ale mete yon nouvèl lettre de travail, mete yon nouvo, yon lettre de carte bancaire ki montre ke ou gen lajan, yon fason pou ke enfòmasyon ka toujou update. Paske nou konnen ke enfòmasyon 1 an, 1 an, prèske 1 an 2 mwa, 1 an 3 mwa yo, yo prèske pa relevant pou aplikasyon. Donk, ankò yon fwa, Rete tann nou, n ap chèche, n ap vini, yon fason pou nou kapab ede w konnen egzakteman ki next step ke w ap pran. Ankò, nou di Roxbury Community College mèsi dèske yo resevwa moun yo. Kòm ou kapab wè la, gade sal la pou wè, chaje avèk moun, yo vin chache konesans, e nou espere ou menm k ap swiv, w ap fè menm bagay la. Ou pral chache pou ke w al enskri nan lekòl, yon fason pou ke w kapab amelyore lavi w e amelyore kondisyon w nan peyi sa. Merci beaucoup, à très bientôt. Se Doktè Gabo de isi.